dwe toujou an premye. Nou tèlman bay Labib enpòtans, nou bay Labib an premye sou Bondye. Menm si m te rantre, m te detripe, si pastè Makès ta kanpe la, l detripe manman Bondye, nou p ap fache. Men depi m pale de yon vèsè nan Bib, nou fache. Sa vle di Bib la vin gen plis enpòtans pou nou ke Bondye. Sa vin fè tou anpil fwa Dye pale avèk nou, men pouvi ke gon vèsè Labib ki ale le kontrè de sa Dye di nou fè a, nou bay vèsè Labib la plis enpòtans ke sa Dye pale avè w li di w fè a. M p ap janm dakò l. M p ap janm aksepte pou nou mete de fèy oubyen de paj ki enprime ke lòm parèy mwen fè oubyen pwodui pou nou ba l plis valè ke Bondye. M p ap janm dakò l. Nou jwenn lòm kounye a ki pran Bib ki mete l an premye epi ki met Bondye an de, bon m p ap menm di dezyèm, ki met Bondye an twazyèm. Yo pran fèy liv lan yo mete l an premye, dezyèmman yo pran moun ki ekri l la yo mete l an dezyèm, epi yo met Bondye an twazyèm. Yo met Bondye an twazyèm. Se kòmsi ou pral wè, lè on moun ap li Bib, li tèlman bay vèsè k ekri a, se kòmsi l bay Pòl plis valè ke Bondye. Li mete Pòl odesi de Dye, paske tout sa grenn vèsè a di ke Pòl di, gen plis valè ke yon moun ke Dye revele nan yon bagay ki kontrè ak sa Pòl di a. E sa k fè, Dye fè de bagay ki kontrè ak sa Pòl di. Menm si Pòl ta di, pa gen rapò ant tenèb ak limyè, Kris demanti Pòl e Kris ale odesi de Pòl. Kris vini, l chita pami lè movèz vi, li di Pòl, mwen depase w, se pa ou k depase m. Men m ap jwenn jodi a, nou tèlman bay Bib la valè, li vin gen plis valè pou nou ke Bondye. Dèfwa yon moun konn kenbe Bib la, l ap di w, Bib sa a, dèfwa l kenbe l anlè. M p ap janm defann yon liv ki kanpe mwen menm anfas frè m ak sè m, li fè mwen ak sè m avèk frè m nan pa ka ini. No! M p ap defann yon liv konsa. M ap defann Bondye. M ap defann levanjil. E si frè m nan tou l ap defann levanjil, n ap mache men dan la men. Paske Sentespri k anndan l e Sentespri k anndan m, l ap fè nou kolabore. Men depi nou chak kenbe yon grenn vèsè, nou divize. Imajine w, m garanti w, pran yon Temwen Jewova, mete kanpe kote yon batis pou w wè se de edmi wi. E pa de edmi? Poutan yo chak gen Bib. Men si e Sentespri ki te nan mitan toulède, ou panse yo t ap de edmi? Pran yon advantis pou w wè, pran yon batis, met advantis yon kote, w ap wè batis la ap di advantis la se dyab. Poutan, advantis la ap di lòt la se dyab wi. So, yon Bib kenbe nan men l. M pa kwè youn nan moun sa yo ka montre m yon jou Moyiz te konn mache avèk yon Bib nan men. Youn nan moun sa yo pa ka montre m yon jou, menm yon egzanp, Jozye te konn mache avèk yon Bib nan men. Kote Pòl te konn mache a yon Bib nan men l kòm zam? Kote Pyè te konn mache a yon Bib nan men l kòm zam? Pyè se yon epe k te bò kòt li lè l te koupe zòrèy Malkis. M poko janm wè, menm Jezi te konn mache a yon Bib nan men l kòm zam. M pa t janm wè l. M pa janm wè kote youn nan moun sa yo mache a Bib nan men kòm zam. Men si Labib ki kòm senbòl ke nou rele senbòl la, men m pa wè youn nan moun sa yo ki te konn mache a Bib, kounye a w pa ka vin fè m konprann ke mwen menm m oblije mache avè l, li se Bib mwen. Li se zam mwen, kòman l se zam mwen an? Pyè pa bib non l te rale pou l te koupe zòrèy Malkis. Se yon epe wi l te rale. Hein? Oh! David anfas Golyat se pa ta yon bib non. Hein? Saül etan ke le roi chwazi e pa t avèk bib non l te nan konba. So devan lamè a, lè Ejipsyen ap koule anba dlo a, Moyiz se pa t yon paj Bib non ki te nan men l li t ap pase. Se menm Bondye sa k ta Moyiz la wi, ki anndan m k ap gide m. Jodi a w vle fè m konprann m anatèm, paske Dye anndan m, paske pou de vèsè ou pou de bagay ke lòm ekri, m p ap janm dakò l. So, si m pral konprann se ke pouvi ke Bib la gen valè ke Bondye, e sa k fè nou rele l la Sent Bib? Jodi a ban m di sa ak tout moun, Dye pa pataje glwa l ak pèsòn. Dye pa pataje glwa l ak pèsòn. E malè ak tout moun ki itilize Labib ki rele l la Sainte Bible. Jodi a mwen pran responsablite selon sa ke Bondye di m pou m di. Pa gen anyen sou latè ke lòm fè ki sen. Si ou menm ke lòm, ou menm lòm ke Dye kreye, ou pa sen. Poukisa yon bagay ou fè a men ou ka sen? Enprimant ki tape Bib la, se pa nan syèl li sot tonbe. Se lòm ke Dye bay konesans ki fè enprimant lan. Kounye a, yon bagay enprimant lan enprime, ou rele l sen? Library a se yon biznis li ye. Se yon bagay moun nan fè pou pran kat vin li. Vin li. Kounye a, yon bagay yon library vann, ou rele l sen? Oh, sa vle di yo vann Bondye nan library? Yo vann Bondye? Oh, oh, Bondye vandab? Sa vle di m pral yon library m ap jwenn ak Bondye? Kounye a, yon bagay ki ekri pa de ank, epi m twouve rele l pou m ta pèmèt mwen, pou m di la Sainte Bible. Ou pa konn sa sa vle di la sainte? Lè w di yon bagay sen. Oh! Pou m pran yon fèy ki ka chire, epi m rele l sen. Yon liv. Oh! Pa gen pwoblèm. Enben, enben, si m ka rele liv la sen, m ka rele youn nan timoun mwen yo tou sent, ou sent, sen. Kounye a w pral di m non, o, o, Dye pa dakò lè w ap rele lòt sen, e, sa k fè le mo sent devan Bib. Bib se yon liv. Yon liv pa ka sen. Dayè, tout sa k sen, li pa ka tonbe nan men yon moun ki peche. Dayè, sen, ou pa wè sa. Lè w pale de Sentespri, ou pa wè l, li pa vizib. La parole de Dieu n'est pas visible. Pawòl Bondye pa vizib. Li anndan w, l ap manifeste, l ap fè pwodij anndan w. Lè Sentespri ranpli w, ou p ap wè l. So, an dotre tèm, m ta vle tout moun ba li, pouvi ke se pa nan pòt la Dye vin frape pou Dye pote yon mari ba li, pou di, men yon mari m pot ba ou. Sesi, jodi a, zye anpil nan nou kòmanse ouvri. Anpil nan nou kòmanse ap konprann ke levanjil pa sa nou konprann nan. Yo twonpe nou wi. Sesi pa gen anyen yo pote ba nou ke yo pa ba nou manti ladann. Menm nan istwa peyi nou, menm nan endepandans nou, menm sou ewo nou yo, yo ba nou manti. M sonje m te di sa deja, yo fè m konprann nan istwa Dayiti, fè m ap etidye l depi m piti. Christophe Colomb dekouvri Ayiti le 5 desanm 1492. Mwen etidye l, mwen pran baton pou li, yo foure l nan tèt mwen, yo fòse m aprann ni pou yo fè m repete l. Lakay mwen ap ban m baton pou li kòm, se yon esklav nèt wi, y ap, avèk, pou manti wi y ap ba w baton an. Lekòl ap ba w baton pou yon mansonj, pou w ap repete, Christophe Colomb dekouvri Ayiti le 5 desanm 1492, epi lè fini lè w rive lakay ankò pou w al resite yon mansonj, yo bat ou pou li poutan l pa verite. Christophe Colomb pa dekouvri Ayiti le 5 desanm 1492, Christophe Colomb vin jwenn Ayiti tou abite avèk dè Amerendyen, avèk dè Endyen ki t ap viv ladan l. Christophe Colomb pa dekouvri anyen, se yon mansonj ke yo ba ou, men yo kale w, yo ba w baton pou w aprann mansonj. Nou se yon pèp esklav, nou ne esklav. E sesi, se sa k fè w ap jwenn anpil moun depi yo manyen Labib, ou manyen anpil moun, paske Labib se peychèk yo, Labib se kiyè yo, se avè l yo manje. Ou pa t tande sa towo a te di? A, m ta renmen Kajou Teknik prepare ti videyo sa ankò pou lage pou mwen. O, non, fò m fè w tande l, kote towo a di Labib ba l manje. Labib montre l manje. Panten, Labib ki met kiyè nan bouch ou? O, m, o, o, m konprann wi. Paske sa ak Labib ou kase kou moun. Paske se avè l ou ka itilize pou kase kou moun. Pa gen lòt mwayen ankò ka kase kou pèp ayisyen non. Si w bezwen, si w bezwen fè tout ayisyen leve tout sa l genyen, pote yon bib ba li wi. Paske bib la gen plis valè nan je l ke Bondye wi.